Bonjour, bonsoir. Èske ou te konnen ejakilasyon prekòs ou maladi sa nou rele pwoblèm bann nan k fè anpil moun pèdi pi bon fanm li te renmen an? Èske ou te konnen maladi ejakilasyon prekòs la fè anpil gason pèdi vrèman fanm ki li te vle fè vi l ansanm avè l la? Èske w te konnen anpil moun gen anpil lajan pandansetan fi a twonpe l avèk yon moun ki pa gen lajan akoz de pwoblèm bann? Waww se nan motif sa nou pote videyo sa pou ou paske pwoblèm yon gason se pou tout gason. Nou pote yon remèd natirèl kap ede w lite kont pwoblèm bann nan. Donk san ou pa bezwen pase sòs pwa oubyen pase wòch. Donk map mande w abòne avèk chanèl la si toutfwa w pat gentan fè sa e pa bliye pataje l ansanm avèk yon lòt. Seksyèl se tout sa ki pwovoke yon fistrasyon lakay gason an ou ensatisfaksyon lakay fi a men ki sòti bò kote gason an tankou pa gen bann, pa gen lide fè bagay, ejakile avan lè, sa nou rele ejakilasyon prekòs la, ejakile twò ta ou pa ejakile menm, sa nou rele anejakilasyon. Nòmalman, 95 pousan ejakilasyon prekòs la lye a de pwoblèm psikosomatik, sètadi pa gen yon koz vrèman vre, pa yo poko ka chèche konn ki koz ki pwodui sa. Pa egzanp, li kapab pwodui pa depresyon, la perte de la libido e. Donk la perte de la libido se lòske ou pa anvi fè bagay menm, e lòt 5 pousan yo lye a de pwoblèm medikal ou mekanik, se moun pa egzanp yon moun ki gen yon maladi kwonik tankou tansyon, yon moun ki fè tansyon, yon moun ki fè dyabèt, yon moun ki dyabetik. Se poutèt sa nou pote remèd natirèl sa pou ou ki fèt avèk myèl, jenjanm, fèy mant e sitwon. Preparasyon an trè fasil, w ap lave jenjanm lan, w ap mete l nan blenndè, lè w fin blennde l, w ap pase l nan yon paswa e ou mete l nan yon po. Donk aprè w ap mete sitwon ladan. Ou mete sitwon ladan. Mete sitwon, ou pral met, aprè ou fin met sitwon w ap melanje l avèk siwo myèl. Ou brase l anpil, ou brase l, ou brase l, e aprè ou mete fèy mant lan ladan. Donk lè w fin mete fèy mant lan, donk ou chèche yon po oubyen yon resipyan ou vide tout ladan e chak jou ou leve ou bwè 2 kiyè ladan. E m konseye nou fè sa, donk aprè yon semèn nap rele m nap banm rezilta kòman nou te pase, si l te bon nap fè m konnen. Mèsi dèske w te chwazi gade videyo sa sou chanèl mwen an, donk si tout fwa ke ou te renmen videyo a e ou pa ta renmen pèdi tout lòt videyo map mande w abòne ansanm avèk chanèl la e pa bliye pataje l pou fè yon lòt moun ki pat wè videyo a ka dekouvri videyo a, mèsi anpil dèske ou te disponib sou kanal mwen an tchaw tchaw.